Kwè, nèg yo konnen Ariel Henry pa prale. E Ariel, e m sèmante, wè, m mete de jenou m atè. E si Ariel, wè m siye djòl mwen atè. E si Ariel Henry ale 7 fevriye, ke m pèdi vi m a tout pitit mwen. Ariel ap rete, l ap wè 7 fevriye, l ap wè 8 fevriye, e l ap enstale yon lòt gouvènman. Sa di Guy Philippe, sa di Mesye nèg ak zam yo. Tounen djòl zam nan bay Guy Philippe. Se Guy Philippe. Poukisa se Guy Philippe? Se Guy Philippe ki ba yo zam? Ti Lapli, Izo, Manno. Pa bliye se Guy ki t ap achte zam nan men Dominiken. Tounen djòl zam nan sou Guy Philippe. Li ka yon bagay la tonnè boule m ap mete Ti Lapli premye minis. Bon depi m wè pèp ayisyen ka vote Guy Philippe pou prezidan, m ap mesye Lapli, m ap mete mesye Lapli, m ap mete mesye Ti Lapli premye minis. Kòm Arab la mande m lagè m tou mande l lagè tou. Arab la tou ret Plato Santral. Kote m kwaze w ni nan Dèlma ni Pòtoprens, bwa kale nan mò Arab. Se kore PM Ariel Henry, se kore tout ekip la ki gen ladan Mèt André Michel. Men jodi a fò mwen di nou dirèk pandan m ap kore Ariel Henry. Arab la di yon bagay, Arab la di se 2 kan. Swa ou Ariel ou Guy Philippe. 1, Guy pa gen pouvwa, Guy pa yon merd la. E 2, nou menm o nivo les amis de PM Ariel Henry e tout militan Channmas ki nan ekip Team André Michel la, n ap kore PM nan. Poukisa? Nou, n ap kore PM nan pou 2 rezon. Premye rezon an, li sanble avè nou. Dezyèm rezon an, PM nan pa t nan ba nou kou deta 2004 la. Si n pa fete 200 zan libète nou, se Guy Philippe. Jodi an, pa bliye Arab, apre baton Arab fin pran nan Petyonvil, tout moun te konnen l, men m ap redi l. Yè, Arab la anonse nan Plato Santral, kote l kwaze Ti Youri la pou lema baton. M ap di Arab la m pa nèg Plato Santral, paske Plato Santral gon chèf gang ladan ki se Willo Joseph, m pa janm met pye kote sa. Toutotan ke yo pa arete chèf gang nan menm jan a Ti Lapli, menm jan a Izo, epi yo pa arete Willo Joseph, e kòmsi pa gen arestasyon pou lòt mesye yo. Men, dezyèmman, ban m redi l klè, m mete Arab la an defi a tout Guy Philippe, yo pa ka vin Channmas. Yo pa ka vin nan Lwès. Se gwo bagay ou di la wi. Mwen mete Arab la. E kòmsi Guy Philippe fas Ariel, Ti Youri fas Arab. Klè. E peyi an m ap redi sa. E jodi an, pa bliye Arab te nan kan nou. E pou Jacques Salle nou met Arab deyò nan kan nou. Se pou nèg sòt, tout nèg konnen apre baton Arab fin pran nan men Gary Bernadotte, si nou pa t konn sa. Men jodi an, Arab di swa Guy Philippe, ekip Guy an gon ekip ti jwè ladan l. Ki gen Martine Moïse, ki gen Luckson Janvier ke nou deja mande PM Ariel Henry revokasyon jodi an. 8 premye janvye dmen ni, les amis de PM nan mande revokasyon Luckson Janvier nan tèt meri Pòtoprens. Pèsonèlman, ou gen enterè pou w ap mande revoke Luckson Janvier kòm majistra enterimè? Men èske se pa paske se plas li ou vize? Non, e pa pou se. Tout moun konnen Ti Youri kandida pou majistra. Klè, se vre. Men Luckson se enterimè. Enterimè lan se yon arete. Nou pa bezwen arete pou vin ranplase Luckson. Poukisa? Se paske Arab la fè yon deklarasyon. Tout Guy Philippe rejwenn Guy Philippe. Tout Ariel rejwenn Ariel. Anben nou menm, nou rejwenn Ariel. Men sa k fè n ap mande tout jovenelis lan, tout Martine Moïse yo, tout ti toutèl yo, rejwenn Martine. E sa k fè m tou anonse laprès sa. Pou kwè mwen anfen m bare 7 fevriye. 7 fevriye se tann n ap tann arete Ariel Henry nome minis enteryè lan, ki se Paul Harry Voltaire, kòm minis. N ap tann Paul Giraud Jean Baptiste kòm direktè jeneral adjwen ona. Epi e sa yo n ap tann, n ap tann Etzer Jean. Olye de patizan e senpatizan Guy Philippe yo, 7 fevriye p ap pase jan w ap di la. 7 fevriye p ap gon myèd sèlman. Kòm nou menm nou te la jodi a, tout ekip André, ekip PM Ariel Henry an, nou te Channmas, nou te nan vil Pòtoprens. Ay Guy te anonse 7 fevriye ak 8 l ap nan kapital la. E n te di Guy, e nou reasime l ankò, Pòtoprens ak depatman Lwès se pou defi Guy Philippe. Èske sa ta vle di se bwa kale nou prepare pou Guy Philippe? A, tout bagay prepare, sèl zam nou pa genyen. Nou gen boutèy, nou gen manchèt, nou gen tout bagay nèt. Sèl zam nou pa genyen. Guy Philippe gen zam ilegal BSAP yo nan men l, ki gen jantèl. Nou menm nou gen boutèy, nou gen manchèt, nou gen tout bagay nèt. Ou di zam ilegal BSAP, poukisa ou kalifye ke zam BSAP yo ilegal? Poukisa? Gen ekip mesye BSAP ki deja revoke, klè. E sèlman n ap tann arete pou revoke Jean Claude Joseph. Ok, premye kondisyon an, lalwa pa pèmèt BSAP gen galil nan men. Se kòmsi pa gen diferans antre galil ki nan men BSAP yo e galil ki nan men Ti Lapli yo. E jodi a pi gwo batay m te toujou di PM nan, nou ba l 25 janvye. Militan Channmas yo, sa k al lekòl yo, sa k ap goumen yo, il fo ke fòk gen entegrasyon. Men jodi a yon nèg tankou Guy Philippe ki sot avwe se l dwòg dilè. Ou pa ka mete yon dwòg dilè la. Tande prezidan, prezidan pou pestel, pou chèf gang. Mwen menm, m ap redi 1. Lè yo depòte w kòm dilè dwòg, ou gen pou al nan ministè de lenteryè. Yon nèg lari k ap lave machin, li pi sitwayen ke Guy Philippe, paske l poko pran prizon. Paske pwosedi Guy Philippe lan, lè w antre nan peyi a se djòl li pou ta fèmen. 1, fò l ale ministè de lenteryè, fò l al dcpj pou l gen papye, lè sa l ka fè yon paspò. Men jodi a mesye, ann pa ranse. Mwen menm m ap redi l. Kòm Arab la mande m lagè, m tou mande l lagè tou. Arab la tou ret Plato Santral. Kote m kwaze w, ni nan Dèlma, ni Pòtoprens, bwa kale nan mwa Arab. Eti wi, jodi a nou wè ke anpil depatman swete byenveni wi pou Guy Philippe. E kòman sa fè Lwès la ki. Ban m redi w li, e pa depatman ki mande byenveni, pèp la toujou rete solidè avèk Ariel. E pa depatman. Ban m redi w sa k ap fèt la. Pa bliye Guy Philippe se konsansyòm ke l ye. Li menm a Jeantel. Se toujou menm alye Michel Martelly yo. Li menm avèk PM nan yo gen 2 menm bòs. 2 menm bòs. Guy Philippe avèk PM Ariel Henry gen menm bòs. Tande m blan. Tande m. 2 menm bòs men gen yonn bòs pa l la pi manje avè l. Bòs Ariel la pi manje avè l. Bòs Ariel la kanpe avè l ki se pèp ayisyen an. Men jodi a pa bliye Guy Philippe se yon senatè eli nan Grandans. Men ki pèdi tout plim li, tout plimaj li. Jodi a Guy Philippe di revolisyon, revolisyon epi nan avyon. Poukisa l pa mete pye l pandan l ap sot Pestè pou l pase Maryani? Poukisa l pa mete pye l, li pral Okap, li sote ti mesye bay 50 yo. Li prale Plato Santral, li pa bon. M met Guy Philippe an defi li pa ka sote Kanaran pou di l ap met pye l Kanaran. Pa gen revolisyon vre. Selon ou menm Guy Philippe, selon ou menm Eti, èske Ariel li menm la, li konfòtab, l ap gen travay pou moun kòmsi kwè nan li selon ou menm? Ban m redi l. Jiskaprezan, Ariel Henry se sa m mande pou Ariel, mwen mande Ariel dyalòg. Mwen mande Ariel sekirite. E nou menm nou kòmanse planifye sou sa, e sa k fè n ap mande tout moun Kafou Fèy, moun geto yo fè yon ti pasyante, paske nan jou k ap vini yo, moun ki nan kan ebèjeman yo, yo pral panse pou yo aprè 7 fevriye. Paske anpil moun sa yo w ap pale a la, se Guy Philippe wi y ap tann la kòm yon sovè pou. Non, tande, jodi a, lè w sovè fò w kòmanse fè pyon. Se pa avyon pou monte, se menm jan w menm jounalis. E m felisite tout jounalis an liy yo, tout gwo jounalis k ap batay yo. Si yo di n kounye a, bal la ap pete nan vilaj, Moun mouri nou pral. Anben di Guy Philippe mete pye la. Why Guy Philippe nan kòtèj gwo zam bon revolisyon pa ka met pye w atè. M pa bay tèt nou manti. M panse ke. Alò se pwoblèm pèsonèl n ap jere avèk Guy Philippe la. Non e pa pwoblèm pèsonèl. Guy Philippe li son nou pa ka jere yon pwoblèm pèsonèl nan yon dwòg dilè monchè. Sèlman nou di Guy pa ka met pye l nan kapital la. Men ameriken libere Guy Philippe kòm non koupab wi, ou di l dwòg dilè. Non, ou pa konn sa k rele non koupab la, al li règleman an. Ameriken libere l non koupab pandan li fè l kopere pou l redwi nan pèn li. Pa fè sa. Pa jwe. Alò, di nou non, ou konnen nou ou batè konnen yon ti abolotcho, èske se pa kan Guy Philippe la ou wè ki pa bon pou ou, ki fè w antre nan kan Ariel Henry la? Èske sa k pa mache vre? Lè m te di m abolotcho a, men nan ki kontèks m te di m abolotcho? Jodi a gen yon pakèt nèg ki pa wè pèp, ki wè retire pye ban m met pye. M pral vin di w menm Guy Philippe nan abolotcho. Poukisa mèt marasa Louchè Jean Paul, se li ki fè tout batay pou libere Guy Philippe, entènasyonal e nasyonal, ki fè tout batay Ayiti al DG epi ap mande kòb. Ou pa wè kou Guy vini, ki mèt li pran yon lòt abolotcho parèy mwen ki se mèt Emmanuel, ki se avoka Martine, ou wè tout kote gen abolotcho. Tout moun konn mèt Marasa. Tout peyi a te konnen mèt Marasa ki avoka Guy Philippe. Lè l dcpj, kiyès ki rele l? Rele mèt Emmanuel, avoka Martine Moïse la. Sa rele wè la abolotcho a tout kote. Men sepandan kounye a men abolotcho a gen fikse ladan. Mwen fikse m nan kan m, kan m ki sanble m se kan Ariel Henry an, kan André Michel la. Sepandan, Guy Philippe pa ka met pye l nan vil la. E Arab ap pran baton nan men l. Gen anpil moun ki di, gen anpil moun ki di ti wi se 1000 goud yo ba nou ki fè nou konsa. Èske vre? Tande m, nan mitan nou pa gen 1000 goud, nan mitan nou gen nèg k al lekòl. Pa egzanp, mwen menm m gen yon lisans an syans jiridik, m ap travay imigrasyon. M nan yon djòb 50 000 goud kontraktyèl ki pral nome apre lè leta fin pran taks m rete 40 000 goud lemwa. Ki kòb ou panse ti 1000 goud ka fè yon bagay pou ou? Nèg ap bay manti. Men sa yo nèg yo pa vle di pèp la verite a. Gon pakèt nèg k ap batay yo pa wè peyi. Wè, nèg yo konnen Ariel Henry pa prale. E Ariel, e m sèmante, wè, m mete de jenou m atè. E si Ariel, wè m siye djòl mwen atè. E si Ariel Henry ale 7 fevriye, ke m pèdi vi m a tout pitit mwen. Ariel ap rete l ap wè 7 fevriye, l ap wè 8 fevriye e l ap enstale yon lòt gouvènman. Sa di ki Philippe, sa di ki sa di. Ariel pa bon pou mwen, m ap bay pèp la verite. E nèg yo ap di revolisyon, revolisyon se avyon ap peye tikè. Non, revolisyon se machin blende. Al gad machin blende nan men Guy Philippe, machin Jeantel Joseph la, se lwe l lwe l, se yon blende k nan men l. M pa ka wè kounya la. Ariel di m ti Youri, fò nou pasifye. E Matisan pral pasifye trè byento. E m tou lanse apèl la, ti mesye nèg ak zam yo. Tounen djòl zam nan bay Guy Philippe. Se Guy Philippe? Poukisa se Guy Philippe ou chwazi? Se Guy Philippe ki ba yo zam? Si Ti Lapli, Izo, Manno. Pa bliye se Guy k t ap achte zam nan men Dominiken. Tounen djòl zam nan sou Guy Philippe. Se li premye kòmandan nou. E jodi a pran egzanp lan. E pa sèl nèg ak zam yo non. E pa sèl Ti Lapli mwen nèg yo e Jeff Kanaran yo wè y ap imilye. Y ap se se pa yo. Vrè bandi an se Guy Philippe, vrè bandi an se Jeantel. Se nèg a kostim yo. Ou pa gade tout kalite zam ki nan men Bsap e kote yo jwenn li. Èske se ministè anviwònman ki te fè rekizisyon zam sa yo? E Moun Wanament wè Bsap pou yon de bòn je. Monchè, bon poukisa yo revoke kòmandan Kodio kòmanse ap plenyen? Kodio, m pa konnen kòmandan Wanament la. Nou pa konnen l revoke? Nan mennen ankèt. Se yon batay politik. E tout nèg sa yo ap fè dezapèl. Depi avanyè l ap rele Mèt André Michel. Anpil nèg, Mèt André fè yon bagay pou nou. Ti Youri ou pa pè pou pèp la pa rive sou ou, jan w ap atake Bsap la la, jan m wè pèp la kanpe bò kote Bsap la. Pèp pa kanpe a Bsap. Bsap se yon gwoup gang li gen ladan l. Gwoup gang ou di wi Ti Youri. Pèp la pa kanpe a Bsap. Peyi Dayiti, règleman konstitisyonèl rekonèt 2 fòs. Lapolis, lame. e BSAP. Bon, m swete ke. Men otrèman ou t ap felisite BSAP pou travay l ap fè nan kanal la ki te rann nou batay avèk Repiblik Dominikèn. Mwen menm m pa t janm felisite BSAP paske se yon bagay gwoup gang t ap fè. M ka felisite komite kanal la. Men BSAP se yon gwoup gang. Se menm BSAP k ap pase manje, pase bagay dominiken. A mesye, nèg yo te kenbe dènye men yo kase tèt li a sou chèf BSAP wi. Se yon kò legal li ye, Ti Wi. Se yon kò legal li ye ou di sa. Tande m. Mesye anviwònman nou menm. Tande m. BSAP se yon kò legal pou sèl Jeantel. E konbe moun ou konn ou tande? Bon, m mete yon nèg BSAP an defi. Bon, m ap sèmante sou vi m la, devan nou jounalis yo, si m fè manti, pou yon nèg BSAP ki nan men dènye chèk ke yo touche 12 mwa pandan ane a plis bonis. Ou vle sa di yo pa touche? A, m pa ba nou manti. BSAP se yon sèl grenn nèg ki toujou ap leve kòb ladan l rele sèl Jeantel Joseph. Malgre wè Jeantel ap frape Ariel Henry, li touche tout chèk li nèt nan finans. Sa rele visye. E Jeantel se PHTK, Jeantel se konsosyòm. An konklizyon, An konklizyon, m ap redi l ankò yon fwa. Premyèman, Guy ak tout ti vòlè k rele Arab la, yo pap ka vin nan vil la la. E dezyèmman, 7 fevriye pap gen anyen. E 7 fevriye pap gen anyen, se manti y ap bay. Menm yon chachèt dlo k pap pete. Men vrè pwoblèm nan. Vrè pwoblèm nan Ariel Henry kòmanse repanse. Gen seri de netwayaj w ap fè. Gen nèg k ap fwa ale lè jovenelis vòlè sa yo. Tankou Luckson Jean vin kòmanse mande revoke yo. Nou 1. Dezyèmman, imajine w, gen nèg la k Channmas la, se kleren y ap bwè. Gen nèg Channmas ki konn li, ki ka minis, ki ka direktè jeneral, k al lekòl. Lontan lontan Channmas se te yon se yon egzanp de deba ke l te ye. Jodi a, wè Channmas se la pou w jwenn tout gran entèlektyèl yo, ti ponyèt, tout lòt moun. Jodi a, nèg yo panse kidnapè ka vin sou moun. Nèg yo panse, bon, si Guy Philippe ka yon bagay la tonnè boule m ap mete Ti Lapli premye minis. Bon, depi m wè pèp ayisyen ka vote Guy Philippe pou prezidan, m ap mesye Lapli, m ap mete mesye Lapli, m ap mete mesye Ti Lapli premye minis. Paske Guy Philippe touye polisye Ti Sonn Okay, Guy Philippe tout moun konnen se yon drug dealer. E Guy Philippe se chèf gang Pestel. E Guy Philippe se yon depòte ki pa menm gen paspò sitwayen ayisyen l.